fache a sa m pral di a, men fòk m di l kanmenm. Amèn. Bondye p ap retounen pou l sove nou. I want to make an announcement today that some people might not be happy with. God is not going to return to save us. M redi l ankò. Bondye p ap retounen pou l sove nou. I repeat, God is not going to return to save us. Ou mèt menm di vwazen sa maten an, di Bondye p ap retounen pou l sove w. Tell your neighbor this morning, God is not going to return to save you. Si w wè vwazen w ap dòmi, fè yon ti souke l lejèman, di Bondye p ap retounen pou l sove w. If your neighbor is sleeping, wake them up and tell them they, Men di l travay sa te gentan fèt. Redi l ankò, travay sa te gentan fèt. The work has already been done. Bondye te gentan vini pou l te sove nou. God had already come to save us. E nou konnen Bondye ap retounen ankò. And we know that God is returning again. Men retounen sa ke l ap fè a, e pa pou menm, nan menm fason, non, e pa nan menm jan. But when he returns, it won't be in the same manner or fashion. Èske nou la avèk mwen? M konnen nou wè move tan, m konnen n ap gade lemonn, n ap fè news, e nou di, way, bagay yo tèlman, tèlman move kounye a. I know we're looking at the news and we're seeing all these bad things occurring, and we're thinking to ourselves, things have really gone downhill. Men m vin di w, menm nan move tan sa kounye a, Bondye p ap desann sou twòn li pou l vin sove nou ankò. But I've come to tell you that even during these bad times now, God will not descend from his throne to come and save us. Bondye voye pitit li pou l te mouri yon sèl fwa. God sent his son to die only one time. Li te moute sou bwa Kalvè yon sèl fwa. He got on Calvary only one time. Pou tout peche ki te pase an lepase. For all the sins that occurred in the past, An prezan. In the present, E an fiti. And in the future. Sa vle di tout peche ke ou te fè. What this means is all the sins that you have already committed, Tout peche ke w ap fè. All the sins that you are currently committing, E tout peche ke ou pral fè. And all the sins that you will do, Bondye te gentan peye pou li. God has already paid the price. So Bondye p ap retounen pou l repeye pou li. Èske nou la avèk mwen? So God is not going to come back for him to repay you for all your sins again. Sa vle di, nou menm sèvitè, nou gon chwa pou n fè. What this means is, brothers and sisters, that we have a choice to make. Si Bondye te gentan kreye pwen de aksè a pou nou, If God had already created the point of access for us, fòk nou menm pran yon chwa pou nou chwazi. We have to make a choice whether or not to accept. E si nou menm nou rejte chwa a, And if we were to reject this choice, sa se dwa nou, nou ka fè sa. It's your right, you can do this. Men lè sa nou pa ka blame Bondye. But at that time, you can't blame God. Paske l pa sove w. Because he didn't save you. Èske nou la? Èske nou la? Amen. M vle reyèlman asire nou, Bondye p ap retounen pou l sove w ankò. I really want to highlight this point that God is not going to come back to save you again. Menm nan mitan dife ke ou santi w ye kounye a. Even while you're in the middle of the fire you feel in your life. Bondye la avèk ou. God is here with you. Menm nan mitan pwoblèm k ap domine w la kounye a. Even during the problems that are dominating you right now. Bondye la avèk ou. God is with you. Men èske w ap aksepte prezans Bondye nan mitan lavi w? Alelouya. But are you going to accept the presence of God that is Sa vle di ou gon chwa pou fè ou menm pou pèmèt Bondye antre nan pwoblèm nan. What this means is you have a choice to make whether or not you're going to accept God's help in the middle of your problem. Bondye p ap fè yon divin entèvansyon ankò. God is not going to make a divine intervention again. Paske l gentan fè l. Because it's already been done. So si nou menm nou chwazi Jezi. So if we choose Jesus, Si nou menm nou chwazi delivrans. If we choose deliverance, Fòk nou mache avèk delivrans. We have to walk with deliverance. Fòk nou mache avèk yon panse de delivrans. We have to walk with the mentality of the deliverance. Nou pa ka mache avèk pwa peche nou. We can't walk with the weight of our sins. Men fòk nou mache avèk lanmou Bondye. But we have to walk with the love of God. Amen. Amen. Sa vle di konsa, menm lè ènmi ap fè w sonje peche w la. So what this means is even when the enemy is making you recall your sins, Paske w konn ènmi a frekan. 'Cause you know the enemy is rude like that. L ap toujou fè w sonje. He's always gonna make you remember. Ou sonje kote w sòti? You remember where you've come from? Ou sonje nan ki labou w te ye? You remember the what? The mud? The mud that you came from? Kiyès ou panse w ye la? Who do you think you are? Bondye Toupisan sa, kijan l ta fè renmen w? This faithful God, how would he be able to love you like that? Pastè ba w deklarasyon, ou ka ri nan figi l. The pastor gives you a declaration that you can laugh in the Ou ka ri devan figi ènmi an. You can laugh in the face of the enemy. E ou ka redi ènmi an. And you can tell the enemy again. Bondye te voye pitit gason l nan. God sent his son. Paske l te renmen m. Because he loved me so. E si l pa t renmen m. And if he didn't love me, Li pa t ap pran tout kout baf sa yo pou mwen. He wouldn't take all the beatings he endured. Si l pa t renmen m, li pa t ap kite pikan kouwòn sa nan tèt li. If he didn't love me, he wouldn't let the thorns of the crown pierce his head. Si l pa t renmen m, li pa t ap kite yo krache sou li. If he didn't love me, he wouldn't have allowed them to spit on him. E si l pa t renmen m, li pa t ap janm mouri pou mwen. And if he didn't love me, he would have never died for me. E paske Bondye mouri pou mwen. It's because Jesus died for me. Mwen menm, m resevwa yon lavi etènèlman. That I am able to receive eternal life. Èske nou la avè m? Amen. Bondye pa t mouri pou ou paske ou te bon. God didn't die for you because you were worthy. Bondye pa t mouri pou ou paske ou te kapab. God didn't die for you because you could have. Bondye pa t mouri pou ou paske ou te santi bon. God didn't die for you because you smell good, that you had beautiful items. Men nan mitan tout sa ou te ye a, nan mitan salte ke ou te ye a, se lè sa a Bondye te vini, li pran w, li netwaye w, e li mete w kanpe. But that in the middle of all that you were, how dirty you are, God still came and took you out of that, cleaned you, and made you new again. Alelouya. So, jodi a, nou pral antre nan Labib nou. Wow, thank you, Jesus. No, for anyone now. The Holy Spirit is actually switching my message right now. That's crazy. But I love it though. Nou pral pale de de nonm. Yon nonm ki rele Barabas e yon nonm ki rele Jezi. Kiyès ki konnen Barabas? Nou konn Barabas? We're going to speak about two men, Jesus and Barnabas. Barabas. I don't know his name. Barabas. Barnabas? Barabas, se te yon vye pechè. Barabas se te yon moun ki te ènmi avèk lemonn. Barabas se te yon vye moun ke yo te prizonye. Barabbas was an evil man. He was an enemy with mankind. Pi vye moun ke ou te ka panse pou lemonn. Ou mèt rele Barabas sa. The worst kind of individual you can think of, you can think of Barnabas. Se Barabas yo te anprizone pou yo te al tiye l. Si tèlman Barabas te fè peche. They thought about imprisoning him. That's how much. Non, li te anprizone. He what? Barabas te anprizone. He was imprisoned. Wi. That's how much sin he committed. E lè Barabas te an prizon, santans li te gentan la. E yo te deklare Barabas fòk li mouri pou sa l te fè yo. And when Barabbas was imprisoned, they declared that he has to die for the sins he committed. M pa konn si nou konprann. So, te m fè egzanp. Gon pakèt moun ki gen mantalite dwòl. E yo gen kè kontan lè y ap tiye moun. There are a lot of people who have awful thoughts and they kill people with happy hearts. Yon moun ki ka antre nan legliz e tire tout moun nan legliz la. For a person to enter into a church and kill everyone in the church. Yon moun ki ka antre nan lekòl e touye tout timoun yo. There are people who are able to go within schools and murder all the children. E yo fè l avèk yon kè kontan, yo fè l avèk yon souri sou bouch yo. And they do it with a happy heart, with a smile on their face. Yon moun ki ka antre lakay, yo voye yon bonm. There are people who are capable to go into homes and throw bombs. Pou yo. eksploze tout fanmi an nèt. So that they can detonate all the family members. Gen moun yo pwazonnen. There are people who poison other people. E yo kontan paske yo wè moun nan ap detwi. And they are happy because they know that the person is being poisoned. Moun sa yo gen kè kontan paske y ap fè mal. These people have happy hearts because they are committing evil. E moun vye panse sa yo m ap pale. It's those people with those kind of evil thoughts that I'm talking about. E nou di konsa, a, moun sa pa dwe viv. And we say, you know, this type of person shouldn't live. Lè moun sa antre nan tribinal pou yo resi pran santans yo, ke yo di, wi, yo pral pran death penalty. With those type of people, they go within the court, and we agree that they should receive the death penalty for what they've done. Kreyòl, pénalité de mort. What? Pénalité de mort. Penalty of death? Pénalité de mort. What does that mean? Death penalty? Wi, men m te vle di l an anglè, fòk ou di l an kreyòl. Oh, whatever. So fòk nou konprann. Nou rive nan yon pwen ke wa a kanpe. E li konnen kretyen yo gen yon tradisyon ke chak ane, li menm, li lage yon prizonye. So we've reached a point where there's traditions in that every year a prisoner is released. So Pilat al devan pèp la. El di, kòm nou gen tradisyon pou mwen menm, mwen lage yon moun. Mwen lage yon prizonye. Ki moun nou chwazi? So he went before the people and stated, "We know that a prisoner needs to be released. Who do we choose to be released? Who should I choose?" Ou ta panse yo ta di Jezi. And you would think the people would vote for Jesus. Ou ta panse yo ta panse de Senyè a. You would think that they would think of the Lord. Ou ta panse Senyè k pa t fè anyen an, non. Yo ta di lage l. You would think that the Lord that didn't do anything, you would think they would say, "Release him." Senyè ki pran tout baton, ki wè tout anndan l kòmanse ap sòti, yo ta panse yo ta di nonm sa, nonm sa. The Lord who took all these beatings, that has all his insides coming out, you would think they would say, "This man, let this man be released." Nonm sa ke yo te pran rad li menm. This man who they took their clothes. Men non, yo di ban m Barabas. But instead, the people asked for Barabbas. Ban m Barabas. Se li nou bezwen. Give us Barabbas. We want him. Ki vle fè nou konprann nan ki pwen de mantalite pèp la te ye. Just so you can understand the type of mentality the people had. Ke yo ta plis chwazi yon nonm ki pa ak Jezi, ki pa ak Bondye, ki pa kanpe pou anyen, pou yo lage l e yo kenbe Senyè nou an. That they would rather choose the man that didn't stand for anything and rather choose him rather than the Lord. Men poukisa nou wè Jezi li menm li kanpe e li pa fè okenn kont, li annik rete, li di lage l. But we see Jesus, he didn't fight back, he didn't say anything, he just simply said, "Let him go." Ale avèk mwen nan Lik, chapit 23. Let us all turn to Luke chapter 23. E nou pral pran vèsè 18. And we're going to start from verse 18. Rive jiska vèsè 25. Lik chapit 23, vèsè 18 a 25. Luke chapter 23, verse 18 to 25. Se la nou kòmanse lekti nou. Lè nou jwenn li, senpleman di amèn. Amèn. Nou tande kèlke paj k ap vire toujou. Nou tout la avèk mwen? Amèn. Lik, chapit 23, kòmanse nan vèsè 18. E li di, Yo tout pral rele nou ansanm. Touye nonm sa a! Lage Barabas ba nou! Barabas sa a, se te yon nonm ki te nan prizon poutèt lezam li te pran kont gouvènman an. E anpi, pou yon moun li te touye nan lavil la. Pilat menm te vle lage Jezi. Li pale ak foul moun yo ankò, men yo rele, Kloure l sou lakwa! Kloure l sou lakwa! Yon twazyèm fwa ankò, Pilat di sa, Mwen di moun ki move zak li fè konsa. Mwen menm, mwen pa janm wè anyen nan nonm sa a ki merite lanmò. Yo va di nou, m pral fè bat li byen bat. Apre sa, m a lage l. Sa vle di konsa, Pilat te di konsa, li t ap bay yon dezyèm chans a Jezi. Ke li t ap bat li nan yon pwen de sevè. Pou foul moun nan ta sipliye pou l di, oke, li ta ase, men non. Foul moun nan di non, ban m Barabas. Vèsè 23. Men yo pran rele pi fò. Yo pèsiste ap mande pou yo kloure Jezi sou yon kwa. Yo sitèlman rele, Pilat ba yo gade. Se konsa, Pilat pran desizyon pou l ba yo sa yo te mande a. Li lage moun pèp la te vle a, nonm ki te nan prizon an pou konplo ak krim nan. Epi Pilat remèt yo Jezi pou yo te fè sa yo te vle avè l. But the whole crowd shouted, "Away with this man! Release Barabbas to us!" Barabbas had been thrown into prison for an insurrection in the city and for murder. Wanting to release Jesus, Pilate appealed to them again, but they kept shouting, "Crucify him! Crucify him!" For the third time he spoke to them. "Why? What crime has this man committed? I have found him in no grounds for the death penalty. Therefore I will have him punished and then released him." But with loud shouts they insistently demanded that he be crucified, and their shouts prevailed. So Pilate decided to grant their demand. He released the man who had been thrown into prison for insurrection and murder, the one they asked for, and surrendered Jesus to their will. Nou gade istwa sa a, e nou wè wa Pilat ki pa t ka wè li te touye yon moun ki te inosan. We see in this story that Pilate couldn't even fathom killing a person who was innocent. Men se pèp la ki t ap rele touye l. But it was the people who were demanding that Jesus be killed. Se pèp la ki t ap mande krisifye l. It was the people who were demanding to crucify him. Se pèp la ki t ap mande kloure l sou lakwa. It was the people who were demanding nail him to the cross. E lè nou wè sa, nou wè Pilat menm pa konn sa pou l fè. And when we look at this, we see that Pilate didn't even know what to do. E li di konsa, fè sa nou pral fè avè l la. And he eventually said, "Do what you will with him." E lè sa Pilat remèt li a pèp la. And that's when Pilate surrendered Jesus to the people. Men sa Pilat pa t konnen. But what Pilate didn't know Se li t ap travay nan volonte Bondye. was that he was working within the will of God. E menm lè li te panse li t ap fè sa ki bon. And even when he thought he was doing something that was good, Te gon plan Bondye ki te pi bon. there was a plan from heaven that was even greater. E si Bondye nou an pa t krisifye, And if our God wasn't crucified, nou menm nou pa t ap la jodi a. we wouldn't be here today. Nan menm chwa, lè nou gade Barabas yo te lage a. In the same fashion, we see that Barabbas was released. Ki te plen peche, li pa t inosan. He was full of sin and not innocent. Men paske te gen yon nonm ki te rele Jezi. Nou pa konprann. Si Jezi pa t la, Barabas t ap mouri. If Jesus wasn't there, Barabbas would have been killed. Men paske te gon Jezi ki te kanpe nan plas Barabas la. Barabas te sòti. But because Jesus stood in the place of Barabbas, Barabbas was able to be let go. E tout pinisyon Barabas la, Jezi mete sou do l. And all of Barabbas' sins, Jesus put it on his back. E nou konnen nou li Bib la e nou wè non Barabas la. And we know that we read the Bible and we read the name Barabbas. Men e si w ta met non w maten an? But what if you put your name instead? Pou tout peche ke Bondye te peye nan plas ou a. For all the sins that God has paid for you. Tout baton Bondye te pran nan plas ou a. All the beatings that God took in your place. Pou tout derespektan ke Bondye te pran nan plas ou a. For all the disrespect God took in your place. Wi, nou mete non Barabas, men si nou te mete Pastè Sherwood? Yes, we see the name Barabbas, but what if we put the name Pastor E si nou Sherwood? ta mete Jack Villa? E si nou ta mete Frè Maxino, Frè Mackinson? Si w ta met non w nan plas Barabas, kote w ta ye ou menm? If you were to put your name in Barabbas' place, where would you Si be pa t gen today? Jezi pou te kanpe nan plas ou, kote w ta ye? If there wasn't Jesus, where would you be today? Men nou gade Barabas e nou ka jije l paske nou konnen peche l. But we see Barabbas and we can judge him because we know of his sins. Men si nou te antre nan klozèt peche nou an, èske sa n ta ye? But if we were to enter into your closet of sins, where would you be today? Kisa nou ta wè? What would we see? Kisa nou te ka avili nan peche ke ou fè nan fènwa yo? What can we, what? I missed that word. Reveal in your darkness of sins? Ah, sorry. Men m ap travay jodi a. Tout bagay ki fèt an kachèt, l ap vin nan limyè. Everything that is done in the darkness will come out in the light. Men paske nou gon Jezi ki se limyè, tout tenèb ki anndan nou, li kouvri l. Amen. But because Jesus is lightness, all the darkness that is within us, Jesus covers it. E Bondye dezabiye kò l, li mete l sou nou. And God removes his garments and puts it upon us. Pou lè Papa a gade nou. So that when God looks at us, Raj li te ka lage sou ou paske pou peche ke ou te fè a. The wrath that he could have descended upon you because of all the sins that you committed. Li gentan lage l sou pitit gason l nan. He already put it on his sons. Tout kòlè l ta mete sou ou a. All his anger that he could have thrown your way. Lè l gade w, li wè pitit gason l nan. But when he sees you, he sees his son. Se poutèt sa nou la. That is why we are here. Se poutèt sa ou ka kanpe. That is why we can stand. Wi, nou ka jije Barabas. Yes, we can judge Barabbas. Men jije tèt nou ansanm. But judge yourself as well. Wi, nou ka pran ti dwèt sou Barabas. Yes, we can point fingers Pou nou ka di tout sa l te fè mal. We can say all the things that he did wrong. Menm jan pèp la te di non. Even when the people said no, Nou pa vle Jezi, nou vle Barabas. We don't want Jesus, we want Barabbas. Menm lè yo te okouran a tout peche Barabas te fè yo. Even while they were aware of all the sins that Barabbas Men yo te pito chwazi Jezi ki te inosan. But they would rather choose Jesus who was innocent. Pou mwen avè w. For me and you. E m ka imajine, paske Labib pa janm bare kont ke lè Barabas te lage, li te remèsye Bondye. And I can think about it because the Bible doesn't talk about when Barabbas was released that he even thanked Jesus. E menm jan a nou menm, lè Bondye te fin ramne nou, lè Bondye te peye pri a pou nou, nou pa janm bay Bondye yon remèsiman. And even for us, when God paid the price for us, how often do we tell God, "Thank you"? Nou pa janm di, Senyè, mèsi, paske ou te pran plas mwen. How often do we say to the Lord, "Thank you for taking our place"? Mèsi, Senyè, pou tout krache ke ou te pran nan figi w la. Thank you, Lord, for all the spit that you took in your face. Mèsi, Senyè, pou pikan yo te ba ou nan plas mwen. Thank you, Lord, for the piercings that you took in my place. Men nou ret la chak jou e n ap peche pli mal, n ap peche pli mal, e n ap peche pli mal, e n ap kloure Bondye sou lakwa chak jou. But every day we sin and we sin and we sin and we continue to place Jesus on the cross of Calvary. E nou pa wè valè ke Bondye te mete sou kwa sa. And we don't see the value that Jesus put on the cross. Paske nou pa santi pèn nan, ou pa konn ki gwosè yon valè l te ye. Because we didn't experience this pain, we don't understand the magnitude of what he has done for us. E menm si se vòlè, menm si se touye, menm si se bagay seksyèl ke n ap fè, e nou konnen nou pa marye. And even while we are stealing and lying and fornicating, Se dife ke n ap jwe avèk. We are playing with fire. E nou menm n ap di, ah, pa gen pwoblèm paske Jezi la. And instead we're saying, there's no problem. Men n ap rive yon pwen ke lè Bondye retounen, li p ap retounen pou l sove. But we've reached the point that once, when God returns, He's not going to come back to save Men l ap us again. retounen pou pa l yo. But He's going to return for His. Tout sa ki rele non l yo. All those who called out His name. Ki panse y ap met abiman Jezi. Who thought that they are putting on the clothes of God. Men yo p ap mache ak Jezi. But they're not walking with God. Ki panse yo pral monte ak Jezi. Who thought that they were going to ascend with E y ap rete la sou lemonn. But instead, they're going to stay here on this earth. So m pale avèk nou maten an. So I'm talking with you guys this morning. Chwazi Jezi maten an. Choose Jesus this morning. Pou nou mache avèk li. So that we will walk with him. Pou nou kanpe avèk li. So that we will stand with him. Paske tan sa ke n ap viv la kounye a se tan dènye. Because the times that we are living in is dark times. Tan dènye. Oh, it's the end of times. E fòk nou reflechi. And we have to think to ourselves. Paske tout sa ke n ap wè a, Bondye te gentan pale l. That everything that we're seeing now, God has already spoken about. Men pou nou menm, paske nou pa pase tan nan pawòl Bondye. But because we don't spend enough time reading the word, Nou menm nou pa okouran de sa k ap pase kounye a. We're not aware of what's happening right now. Nou pa wè atak espirityèl k ap fèt mentnan. We don't see the spiritual attacks that's happening right now. Nou pa wè gè ki leve kont lemonn lan kounye a. We don't see the war that is happening with the world E nou pa wè right now. Jezi ki an kontwòl kounye a. And we don't see that Jesus is still in control right now. Paske n ap mache apa avèk Jezi. Because we're walking apart from Jesus. Men chwazi Jezi jodi a. But choose Jesus today. M te gen yon mesaj diferan kont lemonn jodi a, men kounye a m kanpe la. Se Senyè a ki vire pawòl la. I had a message completely different today, but the Lord has changed my message to you guys today. E m di nou, m pa konn pou kiyès mesaj sa ye maten an. M pa konn pou kiyès Bondye ap pale avèk maten an. Men ou pa gen tan pou gaspiye ankò. And I tell you, I don't know who this message is for this morning, but I come to tell you, you do not have time to waste anymore. Ou ret la, w ap mache de bò. You're here and you're walking on both sides. Ou an tenèb, ou an limyè, ou an tenèb, ou an limyè, ou an tenèb, ou an limyè. You're in darkness and you're in light. E w ap abize valè Bondye te fè pou ou a. And you're abusing the value that God has placed upon you. W ap abize dèt ke Bondye te peye pou ou a. You're abusing the debt that God had paid for you. E ou panse ou an kontwòl. And you think you're in control. Ou menm ki pa ka menm kontwole yon lòt segonn. You who has no ownership of the next second. Ou panse ou an kontwòl. You think you're in control. Paske ou panse w ap planifye lòt ane a, ou panse w ap planifye lòt mwa a, ou panse w ap planifye semèn nan, ou panse ou an kontwòl. Because you're planning for the next month and the next year. E si pandan ou dòmi aswè a, ou pa leve, kisa w a wè? Now, what if you were to go to sleep tonight and you don't wake up? What Èske w ap wè Senyè a k ap di w, Bienvenue, mon frère, bienvenue, ma sœur, bienvenue, pitit mwen? Will you then see Jesus and have the Lord tell you, "Welcome, my faithful servant"? Èske l ap rejte w? Or is he going to reject you? E l ap di, M pa janm konnen w. And say to you that he never knew you. Sèvitè, nou pa gen tan ankò. Brothers and sisters, we don't have time anymore Pou n ap jwe. for us to play. Frè e sè, nou pa gen tan ankò. Paske ou gen lemonn k ap mouri deyò a. Brothers and sisters, we don't have time to play anymore because we have a world that is dying outside. E yo panse Bondye ap retounen pou sove yo. And they think that God is going to return to save us. Men yo pa okouran Bondye te gentan sove yo. But they're not aware that God has already saved us. Men si yo pa aksepte sali, si yo pa pran chwa, yo pa pran desizyon pou yo mache avèk Senyè a. But if they don't make this choice, to make a decision to walk with the Lord, Ènmi an pral ravaje yo. The enemy will ravage them. Chwazi jodi a. Choose today. Sèvitè, chwazi jodi a. Servants, choose today. Kiyès w ap sèvi? Who will you serve? Pran desizyon Bondye maten an. Make the decision for Jesus this morning. Èske nou la avèk mwen? Amen. Ke Bondye beni nou. Amen. Franny, you ready? Nou pral gade yon videyo la. Next. Bio, please. Okay, I admit it. I did a lot of bad things. Yes, I see. But I've done good things too, you know, to offset the bad things. Like, one time I cheated on a test, but then I cleaned up trash in the park. That should balance out, right? Let's find out. This way. That should have balanced out, right? It should have balanced out. Next. Bio, please. Impressive. Oh, yeah. I devoted my entire life to make this world a better place. I dug wells in Africa. I donated blood every month. And I ran an orphanage in India. I mean, I just wish I could have done more. And is this your subscription? I only read the articles. Next. My mom goes to church. I was baptized as a baby? Take American Express, right? Next. File, please. Whoa. Somebody's been busy. Well, let's get this over with. Sorry, I didn't know he was with you. Okay, step on the scale. Not you. Him. Hey, wait a minute. That is totally not fair. That's why it's called grace. Money to pay. Next. Pa gen sakrifis ke ou ka fè. There's no sacrifices that you can make. Ou pa gen savon ase pou netwaye. You don't have enough soap to clean. Tout peche ke ou genyen sou ou. All the sins that are upon you. Se sèl Bondye ki ka lave w. It's only Jesus who can wash them away. E li gentan fè yon plan de pwovizyon pou ou. And he already made a plan of provision for you. Men si ou pa aksepte l, But if you don't accept him, si ou pa chwazi l, if you don't choose him, li pa ka fè anyen pou ou. He can't do anything for you. Nou wè nan videyo a, tout moun te vini, yo te panse tout byenfè yo te genyen, tout sa yo te fè, tout lajan yo te genyen, e tout bagay nil. We see in the video that everyone who thought that they had money and all the things that they had committed, done, we see that all of that was void. Nan syèl la, lajan pa ase. In heaven, money isn't enough. Sèl bagay ki ka sove w se èske ou gen Jezi. The only thing that can save you is whether or not you have Jesus. E si w pa gen Jezi k ap kanpe nan plas ou. And if you don't have a Jesus that's standing in your place, And mwen avè w, nou p ap wè syèl la. Then me and you, we won't see heaven. Nou p ap antre nan wayòm nan. We won't enter into the kingdom. Men gon plas k ap tann nou. But there is a place that's waiting for us. Ki pa menm te kreye pou nou. That wasn't even created for us. Men paske nou chwazi l. But because we choose it, Se la nou prale. That's where we'll go. So sèvitè mwen sipliye nou maten an. So servants, I supplicate, something. I know this word. Mwen sipliye nou maten an. Beg. Beg? Okay. I beg to you this morning. Chwazi Jezi. Choose Jesus. Chwazi chemen ke Senyè a te trase pou ou a. Choose the path that God has already traced for you. Paske kwè m si w vle, chemen sa, Bondye p ap janm lage w. Because believe me, this path, God will never let you go. Chemen sa, menm lè ènmi kont ou, ou pa bezwen pè. With this path, even when the enemy is against you, you don't have to be afraid. Paske Bondye avè w. Because God is with you. Senyè, mwen remèsye w maten an pou tout moun ki la. Senyè, ou konn rezon ke ou te chanje mesaj la. Ou konnen moun ke ou te vle tande pawòl sa maten an. M mande w kounye a, Senyè, touche kè moun nan. Touche kè moun nan. Pou yo menm yo ka chwazi w. Pa kite yo sòti la, Senyè, si yo pa rele non w e fè yon chanjman nan lavi yo, Senyè. Nou konnen sali pèsonèl, Senyè. E nou p ap janm di krisifye yo, Senyè. Men nou priye pou yo maten an, Senyè. Pou ou menm ou te ka fè volonte w nan lavi yo. Senyè twa fwa sen, fè li pou yo. Nou mande pou tout zye ki fèmen kounye a, Senyè, nan tenèb, ke ou te ka louvri l maten an, Senyè. Pandan anj yo nan sal la avèk nou, Senyè. Ke yo te ka eklere kè yo, Senyè, pou yo menm yo ka wè w devan yo fas a fas. Senyè, soufle sou yo maten an. M mande w pou touche yo maten an, Senyè, pou yo menm yo te ka vin jwenn ou. Senyè, nou konnen ke ou te gentan klouwe tout peche yo sou bwa Kalvè. So nou mande w pou yo te ka resevwa lavi etènèl maten an. A tout ki resevwa w, nou mande w pou yon doub pòsyon de lafwa, yon doub pòsyon de lapè e yon doub pòsyon de fòs. Nou remèsye w an avans, Senyè, paske w konnen ou vizite nou maten an. E w ap fè yon bagay nèf nan Well of Life. So mwen remèsye w doub fwa. E mwen mande w pou fè li nan non Pitit ou ki viv e ki renye au siècle des siècles. Amen. Pandan tout je fèmen, si gon moun la ki tande apèl la, translate this for me. Si gon moun la ki tande apèl la, si gon moun ki tande Jezi k ap rele yo, k ap touche kè yo. If there is someone here who hears the call, Si w tande yon moun la ki santi Jezi ap rale yo. If there is a person here who feels that Jesus is pulling them, Pa goumen. Don't fight it. Men vin kot papa w maten an. But come to your Father this morning. Paske nou pa ta renmen Jezi ta rele Satan papa nou. Because we wouldn't want for Jesus to call Satan our father. Men nou remèsye Jezi paske li rete men ouvri pou nou anbrase nou maten an. But we thank Jesus because he remains with arms held wide open for us. So si w tande apèl Jezi maten an. So if you hear the call of Jesus this morning, Pandan tout zye ki fèmen an. While all eyes are closed, Pandan tout moun p ap gade yo. While no one is looking, Senpleman mete w debou pou nou ka priye pou ou. Simply stand to your feet so that we can pray for you. Paske nou pa konn orè ke Jezi ap retounen. Because we don't know the hour that Jesus is Men nou konnen l ap retounen, byen si. But we know for certain that he is coming. E nou konnen l ap vin pran pitit li yo. And we know that he is coming to get his children. So tout sa ki pa l yo, tout sa ki pote so l yo. So all those that are his Y ap ramne ansanm avèk li. Will gather together with him. So si sa se ou menm maten an. So if this is you this morning, Senpleman mete w debou. Simply stand to your feet. M p ap menm pran twò lontan. Paske travay mwen fèt. Men se ou menm k ap rejte l. Mèsi Jezi. Spirit of the living God, I thank you in advance for what you're doing in this house. But Father, I pray for grace right now over the six individuals that are in this household that you are calling, God. Father, I pray for grace, God, over their lives. I pray, Lord God, that you would touch their hearts and minds, that you would give them a second chance, God. Father, I don't speak fear, but I speak life, God. So, Lord, I decree and declare grace over their life, that you would give them the opportunity, Lord God, to receive you. For Father, I ask it not because I'm good nor worthy, but in Jesus' name do I pray and say amen. Stand to your feet.